ekip koalisyon kriminèl Viv Ansanm, presizeman ekip Lanmò 100 Jou 400 Mawozo, nan zòn Site Doudoun, tout zòn sa yo nèt. Paske konnen depi w di Kwadèboukè, wè Site Doudoun, Marasa, nan Remi, Duval, pou ale tout kote gen ekip vrèman baz nèg 400 Mawozo yo. Ebyen, pa bliye tou nan zòn Site Doudoun, e tout zòn nan Remi, nan Duval, Kafou Marasa. Ebyen, Lanmò 100 Jou, epi ekip chyen mechan, nèg yo plase sòlda nan tout zòn sa yo. Men Site Doudoun, e zòn nan Remi, zòn Duval, Kafou Marasa, ou plis jwenn nèg 400 Mawozo yo. Se pou nou di ke Désir, se pou nou di ke Sévère Claunad Antoine, maten an la, te gon festival dwòn nan zòn sa yo. Kisa ki gen kòm bilan, kòm rezilta, jiskaprezan Désir, jiskaprezan Sévère, nou poko gen twòp detay, nou poko gen twòp done an tèm de bilan. Men, te gen gwo panik, te gen gwo tansyon nan zòn sa yo, akote de dwòn ki te lage, men te gen anpil kout bal ki t ap chante. Moun nan tout zòn Santo, moun nan tout zòn Gérald Bataille, moun nan tout zòn e, an di Dèlma 75, tout nan blòk sa yo, yo tande bri dwòn sa yo, e gen moun ki menm di genlè se ti misil, tèlman dwòn sa yo tonbe fò e tèlman frape fò. Désir Claude Sévère e zanmi entènot nou yo. Pa bliye ke sekretè deta ameriken Marco Rubio, misye ki te rankontre avèk PM Alix Didier Fils-Aimé nan kad 50 syèm konferans chèf deta e gouvèneman caricom ki òganize nan Saint Kitts and Nevis, ebyen kote ke selon PM nan e selon ebyen sekretè deta ameriken an, klèman di ke ebyen Etazini renouvle angajman l pou l kapab akonpaye otorite ayisyèn yo e pèmèt ke yo kapab rive tabli sekirite, pèmèt ke gen lapè ki tabli nan peyi an e rann ke lavi kapab reprann kòmsadwa. Désir Sévère e Claude Antoine. Kounye a la menm, de menm tou, Marco Rubio klèman di ke gen de dispozisyon ki deja kòmanse pran e pou pèmèt ke yo rive fè rive sa n rele GSF lan, fòs sipresyon gang nan. Nan dosye Daphné al, kòman? Aspil, si m twonpe m, se konsa m kwè, Daphné Aspil, alyas Betina, bagay konsa si m pa twonpe m, ki se manman pitit jounalis senior spòtif trè rekoni Harold Domon, nèg boul la, fò n klèman di, manman pitit Harold Domon, Betina e Aspil alyas, alò, Daphné Aspil alyas Betina. Lapolis arete nan dat ki te 11 fevriye an nan paraj Champ de Mars selon Harold Domon. Harold Domon eksplike ke, m kwè anpil nan nou tande l, sou lòt medya, e nou menm si n pa t tande m ap rapòte l pou nou sa misye di an. Misye klèman di ke depi 2021, li pa rete Kafou. Men kòm yon papa responsab, ke l gen 2 pitit avèk Daphné Aspil, li toujou bay mwayen pou pitit li, pitit li yo. Ebyen, nan dat ki te 11 fevriye an, li te egzakteman gen randevou avèk manman pitit li ki se Daphné Aspil Bethina pou te vin dèyè kòb nan men l pou timoun yo. Sou Channmas. E se de la etan, lapolis poze lapat sou Daphné Bethina alyas, alò, Daphné Aspil alyas Bethina. Ebyen, Harold Drummond klèman di e Sévère Désir ke li panse se te yon bagay 30 minit lè yo fin arete l. Se aprè kèlke èdtan, dcpj yo rele, lapolis, polisye rele l, yo di l, y ale avèk Daphné o nivo de dcpj. Kisa Harold Drummond eksplike de manman pitit li an? Li di wi l konnen se yon tiktokez ki trè enfliyan sou rezo a, li se yon manbo asogwe ki fè sèvis pou moun, li se yon moun ki gen komès ki vann bagay kòmsi e store vann rad, epi li gen yon klèb nan zòn Mawoutye nan kafou zòn sa yo. Men aktivite relasyon l avèk gang, li pa konnen. Aktivite pwoksenitis, kòmsi fè kesyon pwostitisyon, pran jèn fanm mennen al fè krèy kòm manman krèy nan baz Izo. Harold Drummond klèman di ke li pa konn bagay konsa, li pa konnen si dam nan ki se manman pitit li an nan aktivite manman krèy. Sa vle di madivinèz, paske si w ap pran fanm mennen fanm al fè krèy pou bandi, sa vle di ke ou se madivinèz, ou nan krèy tou, w ap fwote tou avèk medam yo, fò n di bagay la klè. Men, sa ki deranje anpil moun, E fò n klè sou sa, Désir. Byen ke m pa pral chita emisyon sou sa non, men moun di sa. E Harold Romou klè, se sa ka rive, ou ka fè pitit avèk yon fi, ou pa ansanm avè l ankò, ou pa konn ki aktivite l ap mennen. Sa rive, gen anpil nèg k ap gade nan sa rive. De menm tou, fi a kapab fè pitit avèk ou menm kòm gason, li pa avè w ankò, li pa konn ki aktivite w ap mennen. Sa vle di lè de kote. Sa vle di li pa yon rezon paske li gen pitit avèk Harold Domon pou ke Harold Domon konn sa l ap regle kòm aktivite. Si lè l te nan vil, lè l te nan vil, li te gen dwa konnen sa k ap sa l ap regle. Men kòm li vin pa nan vil ankò, li sèlman konnen ke l gen rapò manman ak pap, manman, alò papa pitit ansanm avèk li, li kenbe rapò sa a avè l atravè timoun yo. Men kounye a, aktivite kray manman, kray madivinèz, e kouman ma relasyon avèk gran, paske ban ba w, ou panse bèl grenn fanm m ap gade tankou Daphney la, an li mennen, li mennen medam yo al fè krèy pou Izo, Izo pa kraze l tou? E madan Izo l ye tou wi, e fanm Izo, fanm nèg yo l ye tou. Ale li klè mesye, oh, ou mèt gen fanm konsa, Izo se pi gwo atis mafya mond lan, epi Ayiti, gen pil lajan nan men l, an, m ap mennen w al pran lajan men m pa pran lajan tou mwen menm. An Daphney ap mennen medam yo al pran lajan, li pa pran lajan tou. Enben, Izo ap ba l lajan san l pa plimen l, san l pa fwote avè l tou. Sa vle di ke gen de moun w ap gade la nan lari a, fò w pridan avèk yo. Men, n ap rete tann dcpj, paske li klè, nouvèl la pran lari, Harold Domon kriye, paske m kwè ke gon timoun, li di l gon timoun 4, li gon yon demwazèl 14 lane, e li gon ti jèn jan 4 lane, sa vle di gen 2 timoun avèk dam nan. Jodi a timoun yo, se pi gwo lapenn ki nan chagren, paske y ap mande papa a nan kisa manman l tonbe la, nan kisa manman l ye la. E Harold Domon di klèman ke li pa konn sa pou l di timoun yo. Sa vle di li pa konn eksplikasyon. KEP an ap rapousib avèk dezyèm jounen e kesyon rankont ke l ap fè avèk ansanm de pati politik yo, alò, yon ansanm de sektè dizon byen, sou kesyon dekrè elektoral lan ki ta kapab di lwa elektoral la. Kòman nèg ye Désir, Sévère, Claude Antoine, ban m kòmanse avèk Désir, kòman nèg ye Désir? Bèl sitiyasyon nou bèl e anfòm, trè kontan pou nou rejwenn pou nou vin enfòme zanmi entènot yo. Pandan w pale de KEP a, KEP a louvri enskripsyon pou pati ak regwoupman politik yo. Konsèy Elektoral Pwovizwa a anonse ke l louvri peryòd enskripsyon pou pati politik ak regwoupman yo pou yo vin enskri soti 2 pou louvri 12 mas 2026 k ap vini la a. KEP ap vanse seryezman monchè. Bon, sa vle di wè, e mesye yo pare pou y al nan kesyon eleksyon tankou jan yo t ap pale la, Blaise Peterson, Jean Wilner Sévère. Daprè dispozisyon ki pran daprè dekrè elektoral premye desanm 2025 lan, reprezantan estrikti pati politik ki konsène yo envite pou yo prezante nan biwo santral KEP a e pou y al depoze ansanm dokiman ki genyen. Alò, biwo santral KEP a li chita nan Petyonvil chak jou ant 9 è nan maten, enben ansanm aktè sa yo genyen pou yo pwente pou jiska 4 è nan aprèmidi Blaise Peterson. Dosye Daphné Aspil la. Blaise Peterson, li pèmèt anpil jenn gason, jenn pwofesyonèl bezwen tire leson nan sa. Menm jan avèk ka Beatrice avanyè la. Menm jan avèk ka Jerry Facile avanyè a. Se 2 moun byen pòtan, byen bèl, byen prezantab nan lari. W ap twonpe, y ap twonpe vijilans ou. Alò, malerezman, se Harold Domon, jounalis spòtif trè rekoni anndan peyi a, se manman pitit li ki tonbe nan sitiyasyon an. W ap wè se pa non Daphné ki vreman e sou map la Blaise Peterson. Se de Harold Domon majorite moun yo pran an, paske Harold Domon se yon figi piblik. Se li menm, yeah. Se yon figi piblik. E sitou li nan radyo televizyon Karayib, anpil moun souvan akize nan kriz ke peyi a ap konnen la, yo toujou di ki patisipe nan mennen peyi a kote li ye la. Malerezman, misye temwanye, li fè ave, li dakò se manman pitit li, men l pa konn kisa l t ap regle Blaise Peterson. Nan vil Hinche, Pandan gen operasyon ki ap mennen nan Mibalè, ayè divès zèfèyis tonbe, vale agdenesans yo sa k kouri, yo chape poul yo, mesye taliban yo, ki te okipe yon espas ki rele La Casa ki se yon otèl, ebyen malerezman ayè genyen yon avoka ki rele mèt Frantz Boudin ki pèdi lavi l nan vil Hinche. Yo rache l avèk manchèt, se moun yo pa idantifye ki koze zak sila Blaise Peterson. Nan Petyonvil, maten an, li leve avèk mouvman de pwotestasyon, se ti machann yo ki pran lari pou yo di non avèk desizyon majistra Kesner Normil pran pou deplase yo nan espas kote yo konn ap degaje yo. Nan sans sa a, yo mande majistra Kesner Normil pou l aji avèk tèt repoze pou l pa al rann sitiyasyon vin bokou plis konplike. Nan retou Alix Didier Fils-Aimé, yè, anndan peyi a, nan salon diplomatik ayewopò entènasyonal Toussaint Louverture, kote vòl komèsyal yo pa ka fèt, men sa pa anpeche ke vòl avyon diplomatik yo, yo fèt anndan peyi a, ebyen l deklare bò kote kominote entènasyonal la, sitou les membres de la Caraïbe, de caricom, yo antann pou bay 2 gwo bourad pou ede rezoud sitiyasyon ensekirite ki gen anndan peyi a. Sepandan, gen divès aktè ki ap kesyone kisa k koz ansanm operasyon de grande envergure yo kanpe, men ta sanble se kominote entènasyonal la pa rapò avèk Konsèy Sekirite Nasyonzini an ki mande pou operasyon yo fon sispann pou yo rete tann deplwaman GSF lan ki se gwoup sipresyon gang yo ki gen pou deplwaye tanto mwa davril, selon sa otorite yo fè konnen. Bienafait Joseph Zamor se non yon jenn gason nan vil Senmak ke lapolis arete ayè pou aksyon ou zak zèfèyis ke lap komèt nan vil la. Nan vyole jenn fanm nan nwit sou zòn Pivè a, nan fouye moun pran lajan sou yo, pran telefòn sou yo. N ap raple Bienafait Zamor te arete dan lèzane 2017, 2018 sou Clivens Cetoute nan vil Senmak, ebyen li retounen arete ankò pou menm zak sa yo ke l ap fè. Konsèy minisipal vil Gonayiv la rankontre avèk divès prezidan e komite bann rara pou lanse sezon e rara a yo gade kòm yon espas, yon dat, yon moman istorik, yon patrimwàn ki pa dwe tonbe. Yo lanse konsiy e dispozitif sekiritè ki pral gen pou gade Blaise Peterson. Rantre nò peyi a, centre ville de Port-au-Prince, zòn Kafou Ayewopò, Se Claude Naider Antoine ki pral fè zòn sa avèk nou pou n al gade kijan sitiyasyon an ye, èske tout bagay kalma, men Kenskòf, presyon an toujou ap monte, Blaise Peterson, èske Mibalè tout bagay kalm, Claude Naider Antoine, li branche nan divès kwen sa yo, li pral pote detay pou nou, Blaise Peterson. Banm salye Sévère avan, Sévère kòman nèg ye mon frè, se plezi pou nou ansanm wi la, banm baw salitasyon an. Bonswa Blaise, bonswa Désir, bonswa Claude, bonswa tout moun. Nou la nap frape, nou pral kòmante aktyalite yo. Claude kòman nèg ye mon frè e jan ke enfòmasyon ba li la maten an de trè to la polis se alò la polis task force epi PMC genlè mete pye yo atè nan kwadèboukè kòman nèg ye? Bon vandredi mesye, chè bon weekend, Blaise map salye w, map salye Désir Venès, map salye Jean Wilner Sévère, map salye tout zanmi entènot nou yo ki toujou nan emisyon sa, sitou emisyon mitan jounen an, e pou konnen sa ki genyen atè a nan lari a, an tèm daktyalite, an tèm denfòmasyon, men nou la, nou pral pote detay enfòmasyon pou zanmi nou yo ki toujou makonnen ansanm avèk men sak nouvèl. Jisteman, e Blaise Peterson, jan w di l, m kapab di w pou maten an la, de trè to, m kapab di, enben sitiyasyon li menm li ta pral dejenere, li ta pral mangonmen e nan nivo nou kapab di Taba, m ap presize e pou nou mesye, enben deblozay la ta pral derape nan nivo komin Taba. Se la anpil moun yo menm yo ta pral ap tande divès detonasyon, anpil kout zam e Blaise Peterson nan lè m kapab di kout zam sa yo menm yo te derape e sesi te gen m kapab di anpil moun nan lari. Paske li te trè to, te genyen elèv lekòl nan lari, enben, yo t ap tande divès katouch ki t ap tire, m kapab di, an direksyon de komin Taba. Sa pa t ap pran twòp tan, enben, avanse yo menm yo ta pral fèt depi lè deklannche kout zam yo menm yo te derape a, enben, lapolis li menm ki nan nivo kafou Fleuryo, enben, yo te bloke sikilasyon. Yo te bloke sikilasyon an. Lè m di yo te bloke sikilasyon, sitou machin yo menm ki t ap pran direksyon Pon Taba, machin ki t ap pran direksyon Kafou Marasa, enben, lapolis li menm li te bloke, nou kapab di, sikui sa a pou machin yo menm yo pa t pran direksyon sa. Men depi yè swa Blaise Peterson, nan nivo Site Doudoun, nan nivo Kafou Marasa, enben, te genyen anpil, anpil, anpil kout zam ki t ap tire depi yè swa, men moun pa t konnen vrèman kisa ki te genyen, kisa bagay la li menm li te ye, men depi yè swa te gen anpil detonasyon ki t ap fèt nan direksyon Site Doudoun avèk Kafou Marasa ki se gran frè avèk ti frè, paske 2 zòn sa yo menm yo trè pwòch. Enben, pou maten an la, moun ki nan nivo, an kapab di Taba avèk menm Site Doudoun sa a, enben, yo ta pral, yo t ap tande, enben, anpil, anpil boum. Yo t ap tande anpil, anpil boum, pliske 7 boum pati, m kapab di w Blaise Peterson nan nivo Kwadèboukè. Men presizeman nan zòn Site Doudoun, lè m di boum nan, ou gentan konnen se dwòn kamikaz, enben, m kapab di task force la, li menm t ap lanse nan nivo, m kapab di, Site Doudoun, Kafou Marasa, paske zòn sa yo menm yo vwazinen, enben, moun ki nan perimèt Taba, moun ki nan perimèt Ti Plas Kazo, moun ki jiska Dèlma 75, enben, yo te fè konnen ke yo t ap tande, m kapab di, boum sa yo, e yo te santi sekous yo, yo te santi sekous yo, Se yon fason pou nou di w frapman dwòn sa yo Blaise, se pa ti bagay piti, se pa ti bagay piti paske yon dwòn lage nan zòn Site Doudoun, moun ki Sat santi l, moun ki ti plas Kazou santi sekous la, se pa ti bagay piti, se pa ti bagay piti, men se te sitou lapolis, jan m di a Blaise Peterson ki te deklannche avèk, nou kapab di, entèvansyon sa. Nan nivo depi Taba, e yo avanse Pon Taba, yo avanse Kafou Marasa, e Site Doudoun, se la festival la li menm li ta pral deklannche, festi dwòn nan li menm li ta pral deklannche, plis pase 7 dwòn tonbe nan espas sila. Jiska moman n ap pale la, se yon zòn li menm ki toujou sou tansyon, ki toujou sou presyon, pa rapò avèk, nou kapab di, jan jounen an li menm li kòmanse a, jan jounen an kòmanse a, li gentan paralize tout aktivite nan zòn sa a. Dayè, aktivite yo menm yo, yo te deja pa t ap fèt a 100 pou 100, yo te deja pa t, m kapab di, solid, solid nan zòn sa yo. Men swit avèk sa a, li menm ki deklannche pou maten an la, m kapab di afwontman avèk dwòn kamikaz yo menm ki t ap tonbe a, enben sa li menm li vin paralize nèt, li vin paralize jisteman, enben aktivite ki konn ap fèt tankou nan nivo Kafou Fleuriot pou pran direksyon bò DGI, pou moute, m kapab di nan nivo Pon Taba e ale Kafou Marasa, enben tout espas sa yo pou jounen sa a, enben aktivite yo menm yo vrèman, vrèman, vrèman paralize e jiska moman m ap pale avèk ou la Peterson, enben lapolis, task force la e PMC a, yo menm yo toujou prezan nan perimèt sila. E sa ki mete gwo van panik, gwo toumant nan mitan eskòmòtè yo, nan mitan, m kapab di, dezagreman yo menm ki nan zòn sa, malgre gen kote yo echanje avèk fòs de lòd yo, paske yo fè, yo twoke kout zam avèk lapolis, men lapolis li menm li pote pi bon, pi bon rezilta a, sitou avèk koze dwòn sa a, enben lapolis li menm li ap avanse nan nivo komin Kwadèboukè. Men m ap mansyone sa pou nou, e lapolis jisteman li poko vrèman rantre anndan vant Kwadèboukè pandan kòmansman jounen an. E ti tèk bò wonn nan fèt nan nivo Kafou Marasa avèk Site Doudoun, paske se 2 zòn sa yo, enben, kapab di fòs de lòd yo, task force la, yo menm, yo limen pwojektè yo pou jounen vandredi sa ki se tèt wikenn Blaise Peterson. Banm mande w sa Claude Nader Antoine, poukisa fè, alò, m ka di l konsa, se kesyon pa m, ou menm wa ede, wa ede m, wa ede zanmi entènot yo. Kouman fè lapolis se souvan Site Doudoun, Kafou Marasa e nan Remi, yo toujou, yo souvan bay frap a, kòmsi, èske vrèman la gen de gran fwaye de gang de baz 400 Mawozo ki baze yo la? Oubyen èske la yo se vwa dantre oubyen pòt dantre ekip nèg 400 Mawozo Lanmò 100 jou yo? E ede n konprann wi, paske vrèman, Kafou Marasa toujou rete yon kote toujou gen, kòmsi m pa konnen si l rete yon pasaj ki difisil pou lapolis, men la, ou souvan tande se Kafou Marasa echanj yo ap fèt, se pafwa Site Doudoun, se pafwa Site nan Remi. Ban m de detay non. Kite m di w, Blaise Peterson, e rezon ki fè ke lapolis se sitou zòn sa yo l toujou manyen anvan, n ap pale de Site Doudoun, n ap pale de Kafou Marasa, n ap pale de nan Rakèt, nan Remi, enben zòn sa yo m site la, sitou 4 zòn sa yo, se 2 zòn yo menm ki se bastyon. Lè m di bastyon an, e sa vle di ki genyen, nou kapab di, anpil, anpil eskòmòtè yo menm ki tabli, e anpil eskòmòtè yo menm ki tabli, e zòn sa yo sitou Blaise Peterson, se pòt rantre komin Kwadèboukè si ou pase sou komin Taba. Se pòt rantre Kwadèboukè si ou pase sou Taba. Se vre kapab toujou gen lòt wout segondè, men pase Kafou Marasa, pase nan zòn Site Doudoun, se rantre prensipal sou Kwadèboukè lè w pase nan zòn Taba. E se sa k fè tou, lapolis li menm se la l toujou manyen yo, se la l toujou frape yo avan. E depi yo fin deniche tout zèfèyis yo menm ki nan rantre sa a, nan zòn sa yo, enben, lapolis li menm li ap kapab avanse avèk fasilite. L ap kapab avanse avèk fasilite. Se vre, bagay la li menm li pa fasil. Pale de Site Doudoun, ou wè se yon bastyon e 400 Mawozo, pale de nan Rakèt, nan Remi, se 2 lòt bastyon 400 Mawozo, e de menm pale de Kafou Marasa, se yon lòt bastyon. Enben, se sa ki lakoz ke lapolis, li menm, se zòn sa yo menm yo toujou manyen, paske zòn sa yo se pòt rantre Kwadèboukè, lè w pase sou Taba, e nou kapab di tou, 4 zòn sa yo se zòn yo menm ki gen anpil, anpil, anpil eskòmòtè. E se sa k fè lapolis li menm se zòn sa yo menm li toujou pase men ladan l avan, e si e sèlman si y ap fè yon rive anndan bouk la, anndan nan komin Kwadèboukè. Men zòn sa yo, gen moun k ap viv la, lè m di w gen moun, èske yo gen aktivite nòmal moun ap viv ladan yo oubyen pandan moun yo nan zòn sa yo, men bandi yo toujou nan espas sa yo kòmsi y ap teworize moun yo? Jisteman, genyen moun ki ap viv nan zòn sa yo, lè w pale de nan Rakèt, ou pale de nan Remi, ou pale de Site Doudoun, wi, Blaise Peterson gen moun, gen manm nan popilasyon sivil la e ki ap viv nan zòn sa yo. Gen moun nan manm nan popilasyon sivil la ki ap viv nan zòn sa yo. E sa ki ap rive la maten an mete gwo van panik, gwo toumant nan mitan manm nan popilasyon an. Tout moun se te plonje anba kabann, tout moun se te fèmen pòt oudimwens al mete yo alabri pou evite e pran bal mawon. Wi, gen de moun yo menm ki ap viv nan zòn sa yo. Men Blaise Peterson, e malfra yo, jisteman, selon sa nou menm nou genyen kòm done, kòm enfòmasyon, yo pa teworize manm nan popilasyon. Yo pa teworize manm nan popilasyon an, okontrè, se mande yo ap mande avèk moun yo pou yo kapab tounen lakay yo, sitou kèk grenn moun yo menm ki te kite espas la. Se mande y ap mande avèk manm nan popilasyon pou kapab tounen nan espas sa yo, Blaise Peterson, men gen kèk grenn moun, gen kèk grenn moun yo menm ki ap viv, ki ap fonksyone. Lè sa bon, lè sa miyò, yo soti, yo ale nan aktivite yo, timoun ale lekòl, moun ale nan mache, men lè bagay la li menm li konplike tou, lè bagay la li menm li konplike, tout moun rete lakay yo pou evite viktim, paske zòn y ap travèse yo se de zòn yo menm ki sansib, ki frajil e ki difisil. Kounye a, an nou gade sa, se vre n ap sòti nan zòn sa yo, nan Kafou Marasa, Site Doudoun, nan Remi pou n kote maten an la bagay la te yon jan konplike. Men si n ap avanse sou zòn Pon Taba pou n gade zòn sa yo, kòman sa te kòm sitiyasyon, paske nou konnen lè gen panik nan zòn sa, nan zòn pi devan sa yo, li konn panike moun k ap viv oubyen sa k ap fèt kòm aktivite nan zòn Pon Taba. Kòman sa te ye? Nan zòn Pon Taba, se menm konsta a Blaise Peterson, enben depi nan maten de trè to e deblozay la li menm li te deklanche e m kapab di w nan zòn Pon Taba, men kite m di w Pon Taba la se Kafou Fleuryo e ki toujou bay vi, se swa Kafou Fleuryo avèk oubyen Kafou Marasa ki bay vi avèk Pon Taba. Si Kafou Marasa pa kòdyòm e se si Kafou Fleuryo lapolis te gentan pran dè dispozisyon pou bloke sikwi sa pou machin pa monte Kwadèboukè, ebyen m pral di w Pon Taba li menm li te vrèman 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 blanch, pa t gen aktivite ladan l paske moun yo yo menm yo te refize espas sa, yo te refize espas sa e jan m di w la Blaise Peterson son afwontman ki te deklannche de trè to e nan lè sa yo te gen elèv nan lari, se vre l te gentan travèse 8 è, men Blaise Peterson bagay la vin tèlman konplike kounye a nan Pòtoprens, ou kapab wè 8 è, 8 è edmi, 8 è 30 nan maten, gen elèv yo menm nan lari, gen elèv nan lari e ki ap rantre lekòl, ki ap pran direksyon sal klas yo, e si nan tan ou te lekòl la Blaise Peterson depi 7 è 30 pran w deyò ou pap ka antre, enben kounye a frè m, 8 è, 8 è, 8 è, 8 è 15, 8 è 30, se lè sa w wè elèv ap parèt, ap frape baryè pou kapab rantre, enben pou jodi a la jan nou di w la, tout lè sa yo te gen timoun nan lari e se te gwo van panik, gwo presyon, kote ke dwòn yo menm yo t ap tonbe a, ata menm timoun ki te lekòl, yo menm yo t ap plenyen, yo t ap plenyen paske sekous la te vrèman, vrèman di, li trè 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 bosal pou jounen sila sitou nan maten. Mwen menm, mwen vle sa, petèt sa m ap di a, petèt li pa yon lòd, men petèt se gen dwa se yon konsèy, m si e sèten ke gen anpil moun k ap tande m, k ap gade m sa, e mwen kwè, m pral bay Dezi wi, te gen ansyen minis enteryè oubyen sekretè deta Reginald Delva. ki te pale avèk des médias en Haïti. Misye te fè apwòch koze dwòn kamikaz k ap lage a. Misye te di, gon danje, gon malè nan koze dwòn k ap lage a. Pa bliye ke dwòn yo fonksyone avèk siyal. Sa ka rive, pandan dwòn nan anlè, epi l pèdi siyal. Dayè li klè, gade sa k pase Kenskòf. Alò, polisye yo te mouri an. Egzakteman. Sa vle di, nou imajine ke dwòn k ap lage yo, epi yo pèdi siyal. Epi y al tonbe nan yon lekòl. Y al tonbe kote gen yon gwoup moun ki pa gen anyen pou wè avèk kesyon gang ame. Fò n di sa tou, fò n klè sou sa. Fò n klè sou sa. Fò n klè sou sa. E sa k fè. Sa rive deja, Blaise. Hein? Sa rive deja. Dwòn tonbe, ou wè son pakèt timoun ki te mouri. Exact. Nan Vilaj Solidarite. Bon, mèsi, mèsi Désir. Bon, m bliye sa. Men kounye a, an nou gade, malgre jan sa ye, E wè resaman m te poze Claude Nader kesyon sou sa, m te di l, èske lise Jak Premye a nan Kwadèboukè toujou ap fonksyone? Misye di m wi, byen ke se pa avèk menm kantite a, efektif lan. Men lise Jak Premye nan Kwadèboukè, se prèske menm lòt Kafou Marasa. Se zòn Site Doudoun nan Remi. E menm sou zòn sa yo. Sa vle di, ou imajine ke, paske nou oblije pale, paske se lòm nou ye. E sa k fè, si swadizan fòs de lòd yo, PMC mèsenè yo, si yo gen yon operasyon y ap mennen de serye, de grande envergure, ke yo planifye l, ke yo fè l, si se mande, gade, si lapolis ap mande, bon, li pa oblije mande sa non pou evite, pou anpeche bandi yo pa atake moun yo, men. Alò, Pa gen mannyè non ke lapolis e PMC ka epanye moun ki nan zòn yo. Paske yo pa ka anonse operasyon an. Egzakteman. Anonse operasyon an mande moun yo pou yo kite zòn nan. Ou tou mete sib lan, ou mete l sou men l pou l kouri, pou l kite zòn nan. Egzak. Malerezman ke moun yo ki ap viv nan katye sa yo, kote ki genyen teworis yo ki ap fè egzaksyon ladan yo, yo pa aranje yo pou yo mete yo alawotè de sitiyasyon an, pou yo konnen nan peryòd sa yo, kote yo wè gen kèk zòn ki ap pran frap, yo menm timidman, ofiramezi yo te dwe retire kò yo nan espas lan, san lapolis pa t menm mande yo. E wè sa w ap gade la a, Blaise Peterson, li ekstrèmeman enpòtan. E pandan lekòl ap fonksyone alongèdlajounen, operasyon polisyè ap mennen nan zòn Taba, nan plèn nan, kote ki gen fwaye gang yo. Epi PMC a lanse dwòn kamikaz. Ou wè nan oran dè polisye. Kòm sa jiska prezan li gen de sispisyon sou li. Pou konnen èske se pa fè eksprè ke nèg yo te fè pou yo te voye dwòn nan al touye polisye sa yo. Fòk nou serye, fòk nou serye. Paske gen dwa se de polisye ki gen detèminasyon pou yo te derasinen gang yo, kòm mèsenè yo menm fò gang nan toujou la pou yo kontinye kenbe kontra yo, yo elimine polisye sa yo. Paske m wè jiska prezan enstitisyon polisyè la poko janm di anyen sou kesyon sa a. On konpayi militè mèsenè, li pa gen lòt bagay ki enterese l, se lajan atravè kontra ke l genyen an, e se ensekirite ki pèmèt li jwenn kontra a, li pa pral kouri pou l vin kraze l konsa. Mwen anpil moun nan ilizyon avèk pwòp tèt yo, panse ke Erik Prince ap vini pou l vin rezoud sa k gen la a. Eben, Erik Prince se egare ke l ye. Nou ba l on vach a lè, on espas pou l fè lajan, li pral annik vini on bon maten, e li koupe sous lan. L ap fè l ti kras, l ap frape kèk ti zèfèyis. Mwen menm m panse ke nan sans sa a, dwe genyen, sitou direktè, pwofesè lekòl ki nan espas kote gang kontwole yo, fòk omwen ke yo eseye dòtò gade kijan yo kapab gen yon lòt metòd dansèyman pou timoun yo, pou anpeche yo viktim. Paske, menm atravè peyi nan mond lan ki gen gè, lekòl pa kanpe, fòk lekòl la fonksyone. Gen polisye, avan yo lage dwòn kamikaz la, yo kapab fè polisye yo kominike avèk de seri de moun nan zòn nan pou evakye espas la. Men kounye a tande. Tankou lekòl yo. Sa k frajil la sevè nan sa sevè. Pa gen ki di moun pral pale avè l la si l pa nan rezo gang nan tou li pa pral enfòme gang nan de sa. Èske w konprann li sevè? Non, men sinon pral gen twòp domaj kolateral, mesye. Ann di yon lekòl k ap fonksyone, nou konnen nivo dwòn kamikaz yo, nivo dwòn kamikaz. Mwen la, mwen ta vanse, mwen ta vanse sevè. Lekòl la gen dwa pa kraze. Lekòl la gen dwa pa kraze, men enpak li pral fè sou yon espas, li gen dwa vin fè ke timoun yo vin enkyete nan kouri, gen dwa pye kase, tèt kase. Mwen se meyè fòmil lan, se Gentan pale ale lekòl la, pa egzanp si gen lekòl nan zòn ale lekòl la, di moun yo ranvwaye, voye timoun yo lakay yo pou yo kapab fè operasyon an. E si gen Se la wi, se la wi, Dezi, ou pa ka anonse ou pa fè operasyon. Ou pa ka anonse operasyon. Ou pa ka anonse bandi ou pa fè operasyon non se vre. Men nenpòt jan ye ou pa ka anonse sa. Nenpòt jan sa ye ou pa ka anonse sa. Non, sa se pa anonse. Bon, m pa di anonse a pa anonse l. Men Désir, si nou ap gen twòp domaj kolateral, e sitou gen pakèt òganizasyon ki swadizan di y ap defann dwa moun, e sa yo bezwen. E sa yo bezwen pou yo te kapab diskredite ansanm operasyon yo. Nan sans sa a, ou p ap ka epanye domaj kolateral la. Paske pa gen, pa gon, pa gon mannyè, pa gon fason ke lapolis ka mande pou lekòl pa fonksyone. Zèfèyis yo ki nan espas la, otomatikman yo wè lekòl pa fonksyone, se pa konje ki genyen, se pa vakans ki genyen, y ap di tèt yo gen on nouvèl ki vini, y ap wetire kò yo. Lapolis ap, n ap toujou ap plenyen, di lapolis di l ap fè operasyon, li pa janm pran tèt, li pa janm pran chèf de fil, li pa janm pran chèf de gang. Se sa wi ki vin rann ke sitiyasyon konplike a. E se nèg ki pase nan leta a ki pèmèt ke l vin konsa. Yo rann ke geriya a, li vin transfòme an yon vrè geriya urbain, yo fonn yo nan mitan popilasyon an, e sèvi avèk popilasyon an kòm boukliye. Nan perimèt, nan vilaj, gen lekòl k ap fonksyone ladan li. Matisan, sandout gen de lekòl k ap fonksyone ladan yo. Gran Ravin gen lekòl k ap fonksyone. Kafou, kote nèg yo al pran an otaj, gen lekòl k ap fonksyone. Nèg yo fè pwòp lekòl pa yo e Kanaran. Jeff se gwo direktè lekòl. Lanmò 100 jou se direktè lekòl yo, nou pa konn sa? Ah monchè, pa bay si w pa pale direktè lekòl monchè. Men tande, mande Claude. Mande Claude si pawòl la pa pale. Se pa sèl rezon yo bezwen gen plis moun nan zòn yo kontwole yo tou. Pou w kapab swate. Direktè light up la? Ok. Antreprenè, antreprenè, antreprenè skolè. Misye gen gwo lekòl, misye gen lekòl frè m. Jeff Kanaran gen lekòl. Se Jeff Kanaran ki fè tout bagay nan Kanaran. Leta a pa egziste. Leta inegzistan. Li pèmèt ke se nèg yo ki pran plas leta a. Pa gon lekòl leta ki prèske ap fonksyone. Men nèg yo mete lekòl pa yo ki ap fonksyone. Sa, l ap jwe an favè yo. Amnisti entènasyonal p ap jwe avèk sa. E ou wè yo te kòmanse frape sou kesyon dwòn ki ap tonbe nan perimèt kote genyen de timoun ki ap viktim, genyen de andikape, de vyeya ki ap viktim de dwòn yo. Mwen m poko wè kijan, petèt militè yo kab gen on mannyè pou yo enfòme popilasyon sivil la pou yo deplase. Pi gwo dispozitif ki ta pran, se gade menm demach Lucmane Delille la. Fèmen rantre ak sòti nan ansanm espas sa yo, e moun yo ki ap viv anndan an, de pwòp gre yo, y ap wè gon bagay ki pral ki pral rive. Bon, deja se nèg yo k bloke. Leta pa menm ka pa menm gen tan pou bloke ankò, paske se nèg yo k mete barikad, yo k koupe wout, Blaise Peterson. Mwen menm, li enpòtan, ansanm ekspè yo, nou pa ekspè nan domèn sa a, ke moun ki gen espètiz ladan l mete yo disponib pou di kijan ke lapolis e Task Force Primati an, PMC a, yo kab kominike avèk popilasyon an, sitou kote yo pral mennen operasyon pou lage dwòn yo. Men, a oken moman de la dire, yo pa ka enfòme moun yo pou di yo pou yo kite espas la yo pral mennen operasyon. Se tou disib lan, kite espas lan, se operasyon bat pay lè w ale w ap jwenn kay yo, w ap jwenn espas la vid Blaise Peterson. Non, se vè, se vè Claude, avanse non. E m pa konnen Claude si w fin avanse avèk ansanm enfòmasyon bò kote pa w, sinon n ap prale a se vè Claude, n ap avanse. E m t ap jis mansyone Blaise e anonse yon operasyon, dimwens yon entèvansyon, e sib la t ap prale anvan popilasyon. Eskò mòtè yo t ap kite espas la avan menm, avan menm popila, avan menm e manm nan popilasyon kite espas la, paske e ta fèmen yon lekòl, ta voye yon anons bay yon direktè lekòl nan yon espas, di ke pral gen operasyon, e ou ta wè lekòl la tèmine ozanviwon de 9 è, 10 è, menm yo menm yo pral poze kesyon, sa k pase, sa k genyen, e elèv yo menm kapab tou bay enfòmasyon, men ki sa k fè yo tèmine, men ki sa k fè yo relache, enben yo menm tou yo t ap fè valiz yo tou yo kraze rak. Anonse yon entèvansyon, di mwens yon operasyon, li pa lojik. Mesye, gon nivo viktim ki konn genyen nan kad operasyon yo, yo pa pale domaj kolateral ankò, yo pale de masak. Wi. Nou konprann? Gon nivo viktim ki kapab genyen nan operasyon lapolis, e masak yo pral pale, yo pral di polis yo masak yon pakèt moun, yo pa pale de domaj kolateral. Yo ka menm depase masak, yo ka pale de jenosid menm. Enben wè, wè, fòk gen yon metòd. Men mwen panse meyè metòd la mesye, evakye zòn. M panse meyè metòd la se fè l dan dè jou off e dan dè zè presiz, pou mwen menm. Egzakteman. Dè jou off e dè zè presiz pou fè operasyon, pou fè entèvansyon oubyen operasyon. E pou evite, oubyen pou diminye nan kantite dega sa kapab koze. Mwen menm se pozisyon pa m. Enben, ou tou bay gwoup a yo endis tou wi mesye. Yo byen kanalize sib yo. M pa bay, oh, mentnan m pa bay endis non. Ou tou bay bandi yo. M pa bay gwoup a yo endis non frè. Non, tande, sa se opinyon pa m. Sa se opinyon pa m kòm sitwayen, kòm jounalis, kòm diktè dopinyon. Men m pa nan chèn sekirite, m pa nan chèn doperasyon monchè. M pa bay okenn endis monchè. Bon, sa k ta di, sa k ta di maten vandredi a la, yo ta ba yo frap. Sa vle di pou m montre se pa, e pa desizyon pa m. E pa sa m ap di an. Sa e mwen menm jan m wè l. Èske w konprann? Blaise, m panse ke depi yo idantifye sib yo, yo konn ki kote kay yo ye, li pratikman operasyon yo kab fèt nan nwit. Yo konn, yo idantifye sib yo, yo konn ki kote yo ye, paske nan nwit la ka gen de moun ki ap viv nan zòn nan ki pa nan bandi ki viktim. Zafè m pale de idantifye sib li. Sèl mwayen ki ka pèmèt ke lapolis li fè operasyon pou l pa pote enkyetid. Èske w konnen pandan lekòl ap fonksyone, menm ke dwòn nan pa tonbe nan espas lekòl la, li twomatize timoun yo? Klè. Snyder fèk sot di sa la. Pase gen frap ke dwòn nan bay, nan nivo ke li souke, li tranble, eksplozyon an, li twomatize timoun nan. Fòk gon metòd kanmenm. Malerezman, nan sa ke n ye la, mwen menm, nou twouve nou nan sitiyasyon, ou pa wè si pou w moute sou, si pou w desann, de grenn pye on nonm nan sèl grenn soulye. Tèlman bagay sa li rasi, tèlman li gen de moun nan de klas, nan de sektè ke w pa t menm panse ki ta kab ladan l. E li mande pou nou manyen avèk pensèt. Sévère Claude ann avanse mesye. Sa trè enpòtan wi, paske fòk enstitisyon polisyè la evite pou ke pa genyen, pou yo pa itilize sa pou tire a bolè wouj sou enstitisyon polisyè la. Nou sonje, èske se nan Simon Pele te gen dwòn ki te lage? Òganizasyon dwa moun fè rapò, yo di gon pakèt timoun yo touye nan kesyon dwòn nan paske te gon fèt youn nan chèf gang yo t ap fè, epi yo di yo lage dwòn nan se sou timoun li tonbe. Menm UNICEF te reyaji pou denonse sa. E lè jan de ka sa yo rive, yo vin mete wo kòmandman pnh la, menm enstitisyon polisyè la nan ti soulye yo pou yo kapab mennen dè operasyon. E jan m te di talè a, se pa san rezon w ap wè gwoup ame yo, chèf de gang yo, toujou vle pou ke gen nan zòn kote yo ye a, pou gen anpil moun. Paske toutotan gen plis moun, yo ka pran daso sou sa. Ou pa konnen gen de fwa lòske y ap mennen operasyon, kisa nèg yo konn di, o, nou vin nan zòn nan, nou touye yon pakèt ti malere, malerèz ki pa menm nan gang vre, bagay sa yo. Yo pran pretèks kòmkwa moun ki ap viv nan zòn nan, yo itilize l kòm boukliye. Mentnan, menm fè operasyon leswa la tou, li gen tout konsekans li, Désir. Fè operasyon leswa, e vle di tout moun ki te nan lari rantre lakay yo. Lè sa ap gen plis moun. Ap gen plis moun nan zòn nan. Plis moun ekspoze pou yo viktim avèk si pandan lajounen tout moun ap regle aktivite yo. Ou konprann? Meyè fòmil lan, se pou moun yo deside, sof si, e menm kite zòn nan li pa fasil. Kite zòn nan. Meyè fòmil lan se itilize teknoloji. Ann di pa egzanp, ou gen dwòn nan, dwòn nan gen kamera. L ap pèmèt ou lokalize si gen kay sa gen bandi ladan. Ou jis lage, si w ap lage dwòn nan, ou lage dwòn nan kote gen gwoup ame yo. Si n gen teknoloji, lokalize kote bandi yo ye, epi mennen operasyon nan fyèf bandi yo, olye pou annik di pa egzanp w ap mennen operasyon Kwadèboukè, ou fè yon kadriyaj, ou nan sant vil la, tout zòn sa yo, gen moun ladan yo. Men menm lè zòn sa yo gen bandi ladan, men gen yon zòn kanmenm nan komin nan, se la ki syèj sosyal bandi an. Depi w parèt la, se la w ap wè tout pil bandi yo reyini. Kounye a se pou yo itilize teknoloji paske menm jan e anpil peyi sa yo fè, yo gade kote bandi yo ye, yo lokalize yo epi yo mennen operasyon. Perimèt kote chèf de gang nan ye an, se perimèt k ap pi byen sekirize. Se la k ap gen plis moun. Yo gen dwa pa menm kite manm nan popilasyon pwoche pre menm perimèt kote chèf de gang nan ye. Bon, e ou wè nan zòn Solino, nan zòn Nazon, e nèg yo, lè nèg yo t ap mande pou moun te retounen nan ansanm de zòn yo, mesye, se te yon kalkil estratejik ke l te ye. E l rantre nan spiral e n ap diskite la a, n ap eseye dòtò gade la a. Èske w konnen li pèmèt ke fòs de lòd yo reflechi 7 fwa, 77 fwa, avan yo entèveni nan yon espas kote ki genyen yon fòt sòm popilasyon ki ap viv ladan l, sitou lè y ap itilize mwayen teknolojik dwòn kamikaz ke n ap pale la a? Ok? Li vin pèmèt ke fòs de lòd yo, y ap veye pou yo pa al nan demele avèk òganis dwa imen yo, men fòk nou klè tou wi mesye, nan dènye moman yo la, nou wè òganis dwa imen yo, yo fon fèmen zye yo sou ansanm operasyon ak entèvansyon lapolis e task force la ap mennen nan ansanm de zòn. M pa konn si nou remake sa. Pa gen twòp rapò ki sòti ki kab mete polisye yo nan ti soulye yo, yo kite yo pou yo aji. Paske yo dakò ke mesye sa yo fè twòp krim anndan peyi a. E lè w ap aji avèk teworis oubyen w ap aji kont teworis, ou itilize tout mwayen ke w genyen kont teworis ke w genyen yo. Dayè, se pa nou ki di l, se administrasyon amerikèn nan ki dezinye gang ki ap fonksyone anndan peyi a kòm òganizasyon teworis. Fòk nou chèche mwayen pou nou rezoud yo. E lè y ap rezoud pwoblèm teworis nan de lòt peyi, mesye, tout kalkil sa yo ke n ap fè la, yo pa fè yo non. Paske se òganizasyon teworis, se teworis ki nan zòn nan. Moun yo ki ap viv nan espas lan, yo dwe konnen se teworis ki ladan l, si yo pa fè pati asosyasyon oubyen òganizasyon teworis lan, se aranje yo pou yo kite espas lan. Se ou vle pa, y ap viktim kanmenm. Si yo pa viktim anba men fòs de lòd yo, y ap viktim anba teworis yo. Si gen operasyon k ap mennen, te mèt se operasyon penetrasyon lapolis. Bandi yo ap touye nan moun sa yo pou di se lapolis ki vin fè masak wi. Tou senpleman pou yo kab chèche atansyon, sipò kominote entènasyonal la wi. Kounye a la, sa pou nou eseye konprann, mwen menm, m panse ke, kòm se pa nou menm k ap deside nou ansanm de bagay, kòm jounalis, kòm direktè dopinyon e kòm sitwayen dabò, nou gen mo pa nou pou nou di jan n toujou di l lan. Menm jan n ap kritike jenerasyon 86 lan, fò nou menm tou n fè travay pa nou an pou lè jenerasyon k ap vin aprè nou an ka mande kisa jenerasyon pa nou an te fè. Jodi a n konprann se yon peyi ki efondre nèt. Ayiti efondre nèt nan tout nivo. Pa gon sektè ki debou la. Pa gon sektè ki ka, pa gon sektè ou ka konte sou li jodi a. Pa gon kenn sektè la ou ka konte sou li. Sa pa vle di poutan tou anndan sektè pa gen kèk bon grenn moun ladan yo non, pa sa m vle di. Men lè w gade sektè an antye, pa egzanp, ann di ke laprès, sektè près lan, ou ka di w paske pa ka konte sou li. Laprès an swa. Men andedan ansanm lan, gen de eleman ki bon. Èske nou konprann? M pran sa, m pran laprès kòm se li ladan l mwen ye, men ann pran l pou tout, ann di, se yon echantiyon. Egzakteman. Men èske tou nou kapab rete kwaze bra nou pou n pa met, jwe patisyon pa nou pou gon lòt Ayiti? Se vre ke lòt Ayiti pa ple vo, paske pandan n ap goumen nan e kout bal n ap pete, touye lòt bagay sa yo, Sendomeng te kole avè nou la, Sendomeng ap avanse. Ap fè pwogrè. Kòmsi, m jis pa ka konprann, èske sèvo ki nan tèt otorite dominikèn oubyen dominiken yo, se pa menm fòm sèvo sa k nan tèt ayisyen? Tout moun, tout moun ete, tout moun ete moun. Limen, limen. Wè, kounye a, al gade divèsite de ras lan, sa se yon lòt bagay. Men limen an swa fèt yon sèl jan. Sa di moun fèt yon sèl jan. Pa gen de fason pou konnen moun fèt. Sa ka rive nan mòfoloji, nan biyoloji nou chanje. Men si nou pran la kreyasyon moun nan nou rete moun, fèt yon sèl jan. Èske moun sa, lòt moun, lòt nasyon sa, lòt kote, ban m pran Dominik, Sendomeng, Dominiken yo. Dayè, m konnen de moun yo ap di, selon lasyans, ou pa ka ni gon kwomozòm an plis, ou pa ka ni gon kwomozòm an mwens. Li tout moun gen menm kwomozòm, se sa m tande. Sa ka rive ou gen dè andikap. Men mesye, kòmsi nèg nou rele otorite lakay nou yo, yo pa konn pran ti konsyans menm? Paske gen de non mwen k ap site la, ki gen lè sou bòn vwa pou ta vin minis la. Mesye, an di pou n repwodui menm fatra sa nan figi moun ankò? An pou n tounen avèk menm sanzave sa nan figi moun ankò la a? Menm lòbèy sa yo nan figi moun? M pa konprann. Èske se sa peyi a pwodui? Èske se moun sa sèlman peyi a genyen? E nou tèlman fè peyi a lèd, nou tèlman fè koripsyon, nou tèlman fè bagay la lèd, nou fè menm moun ki konpetan, ki onèt, ki entèg, pè al fonksyone avè nou nan Leta a. Paske gen bagay ki di, moun ou frekante se li w ye. Men gen yon pakèt moun la, gen de, malgre tout sa w tande a, gen de se de rezèv kanmenm nan peyi an la wi. Kòm de kad, kòm de konpetan wi. E nan tout domèn wi. Men yo pè al asosye avè nou bò kote nou. Yo pè pou yo pa al asosye bò kote nou. Paske nou se, nou, gade, paske nou, nou se wonte. Antouka, mesye, sitiyasyon an, m panse ke fò n kontinye analize l, paske li enpòtan. M pa konnen si Claude oubyen, bon, m ta ka di yon bagay avèk Sévère tou. Byen ke si se te kon, si se te vre, e si se ta sa vre, sa ka poze kesyon. Pa egzanp, lè m te nan emisyon mitan jounen yè, Kafou Verite maten, m te di ke, daprè sa ke nou aprann, genyen lòd ki ta sòti o nivo de otorite amerikèn pou ta mande kanpe operasyon yo, pou tann fòs sa vini pou batay ansanm avèk lapolis kont bandi yo. Men, m ta di e pa vre, paske si maten an la, mwen tande, e paske maten an la m tande, e m tande, jan m te di talè a, gen dwòn, gen kobat k ap chante o nivo de zòn e Kafou Maras, zòn nan site Doudoun e tout nan perimèt sa yo. Ke sa vle di kèlke pa, èske se paske pawòl la pran lari, nèg yo jis ap fè yon sanblan pou montre se pa vre, ou dimwens, èske gen lòt sa ki bay fòmèlman vre? Antouka, ann avanse, ann avanse, ann avanse Sévère, ann avanse. Alò, m pa kwè yo t ap janm mande sa, non. Otorite amerikèn yo t ap janm mande sa. Paske menm lè yo ta di fòs la ap vini mwa davril, toujou gen ensètitid. Men annatandan, annatandan gen ensètitid sou li, fòk lapolis mennen dè operasyon. Pa bliye, avan 7 fevriye, te gen dè operasyon entans, te gen yon motivasyon lakay polisye yo. Menm lè se pou ta dat 7 fevriye an, otorite yo, notamman Alix Défils-Aimé ap toujou mande DG PNH la, menm lè operasyon n te konn ap mennen avan 7 fevriye an pou voye yon imaj bay kominote entènasyonal la kòmkwa n ap travay, fòk gen dè operasyon ki mennen, menm lè se pa dè operasyon entans. Men, pandan tout operasyon sa yo ap mennen, nou pa dakò pou ke se jwèt tolalito ki ap fèt. Tan kòm kwa, mesye m sonje lè n te timoun nou ap di entèl pa ka kenbe m, si l kenbe m m a mouri. Ou ale Kwadèboukè, ou ale ba Dèlma, ou ale anba lavil men lèzoperasyon son kòmsi dè zoperasyon lago kache. Objektif la li pa janm atenn. Fòk genyen definitivman dè zoperasyon ki mennen, ki bay dè rezilta eskonte. Menm lè nou konnen operasyon ki ap fèt yo kapab gen dè konsekans sou manm nan mitan popilasyon paske chak fwa operasyon fin mennen, kiyès bandi yo al kolebosto yo sou yo, se manm nan mitan popilasyon an. Mentnan, fòk genyen dè desizyon ki pran pou ke operasyon ki ap mennen yo, fò nèg yo bay tèt yo yon objektif. Mesye, n ap rete nan Kwadèboukè jiskaske n atenn objektif la. Oubyen mesye, n ap rete ba Dèlma, oubyen n ap rete, m pa konnen, kèlkeswa andwa kote gwoup ame yo ye an. Lè w annik fin touye de twa bandi epi w pran de twa zam, mesye yo gen ase de mwayen, resous finansyè pou yo kapab ranfòse tèt yo ankò. Gwoup ame yo alèz, menm lè yo pa prezan sou rezo sosyal yo menm jan yo te konn prezan, men sepandan konsta yo montre aklè mesye yo alèz. Yo manje alèz, yo dòmi alèz, y ap pran plezi yo paske yo konnen ke. E pate l t ap fè a resaman, woule pat, woule pat, woule pat, mete bagay, fè pate pou l manje. Yo alèz paske yo santi yo alèz. Si bandi yo santi yo alèz, se paske sa k pou fèt nan pi wo nivo nan Leta, li pa rive fèt. E pèsòn moun pa ka vin bay moun anana pou sizàn e presyon ap monte chak jou pi plis kont Alix Didier Fils-Aimé pa rapò avèk rezilta li dan lobligasyon pou l kapab bay. Bon, e mwen menm mwen kwè ke ou kòrèk nan kad operasyon ki dwe mennen yo. Fòk yo se de operasyon ki objektif. Mesye, tande, yon operasyon, anpil fwa se paske yo kamoufle nou. Yo ban nou entèvansyon yo pou operasyon, e nan dènye moman anpil pwopagann fèt dan laprès pou di gen operasyon ki ap fèt, e m kwè popilasyon an ta dwe konnen, lè gen yon operasyon ki ap mennen, li gen yon objektif. Nou konn ki kote nou prale, nou konn kisa nou pral chèche, èske yo jwenn rezilta yo deja? Ou klè Sévère, si nèg yo ap konsantre sou Kwadèboukè, pou yo pran Kwadèboukè, ke yo konsantre Kwadèboukè, yo fè l zòn pa zòn. E pi gwo avantaj ke nèg yo genyen, m pa kwè yo kab di se kesyon materyèl ki kab limite yo ankò. Paske, pi gwo pwoblèm ki te genyen, se lè operasyon ap mennen nan yon zòn, epi gen de ranfò ki kab vini. Bon, lapolis gen kapasite jodi an pou l okipe yon seri de pòt dantre e de pòt sòti, si l ap mennen operasyon nan yon espas pou nèg pa ka ni vin pote ranfò, pou nèg ni pa ka kouri sòti. Sa fè talè a m te gade avèk nou teyori de Lucmane Delille pou te pèmèt ke nèg vilaj yo t ap rele anmwe. Li te mache mesye. Nou tout nou te wè l te mache. Nou te konsyan ke l te mache. Malerezman, nèg yo te oblije revoke misye. Paske nèg yo pa t nan ideyoloji sa a, nèg yo pa t la a. Se kote nou ye la nèg yo te vle mennen peyi a. Nèg yo mennen peyi a ladan l, sandout yo satisfè. Paske yo pa viktim de sa ki ap pase anndan peyi a. Ou pa wè majorite nan nèg ki te nan gouvènman la yo, se de moun ki sanksyone pa Lèzetazini Damerik, se de nèg ki sanksyone pa Kanada. M pa kwè Kanada fou, m pa kwè Kanada anraje. Lè l ap vide sanksyon konsa. Li gon bagay ke l jwenn. Li petèt mennen ankèt, li konn moun sa yo gen de envestisman, de byen lakay yo. Yo gen de kont an bank. Pou yo ka pran lajan yo. E lè yo t ap fè briganday, yo te okouran yo t ap fè briganday. Yo pa di yo anyen, yo kite yo. E epi lè yo bezwen, lè yo bezwen pran yo, yo pran yo. Jodi a, se pèp ayisyen an, Blaise Peterson. Se yo ki ap viktim. Lapolis la, depi yon bon bout tan, li pa enspire konfyans, mesye. Lapolis la pa enspire konfyans. Nan dènye jou, nan dènye jou sa yo la, ou pa tande ki kantite lòbèy ki genyen dan lapolis, des unités spécialisées ki toujou angaje nan operasyon. Se omwen 3 polisye wi mesye. Jiska prezan Dikòp poko di anyen sou sa. Se omwen 3 polisye bri ap kouri di yo arete ki nan ki nan kesyon kidnaping wi. 3 polisye. Pase nèg yo ap toufe enfòmasyon, menm jan yo tap toufe enfòmasyon Daphné Aspil madan manman pitit Harold Domon an. Pase e gran Manitou. Sa yo se gran Manitou ke yo ye, gran Manitou de la République, koze sa yo yap difisil pou yo pran lari. Polisye yo petèt se gran Manitou ke yo ye. Monchè, nès pa rezo a papa. Bagay sa te antere se Désir. Depi le 11 yo arete l wi. Bagay la te sere mesye. E yè la kman? Yè te konbe? Yè te 26? E yè 26 la bagay la pran lari. E malgre sa gen nèg k ap di bon, jan rezo a di l lan. E poutan, nan poze kesyon gen nèg k ap di ke selon sous si ke anndan dcpj ba li, sous si pa janm ba l manti. Men li pa t janm, sa pa t janm o gran tit non. Men se kòm rezo a pale bagay la e kounye a, e selon sa sous yo ba yo. Se Morvan ki, tande, tande, se Morvan ki eklate koze a. Morvan ATT. Lè l merite kredi a fò nou ba li. Tande, lè l merite kredi a fò yo ba li l. Morvan ATT, yo te lè de a. Se misye k met koze a nan lari wi, m wè TT aprè, men se Morvan mwen k met koze a nan lari. Non, sa k pase, sa k pase, TT pa vin, m konnen TT te pridan, TT ap pale an daki, TT ap pale an daki, bon m konprann TT, TT jounalis li ye. Misye pa vle sa pou tou ankò? Vwala! TT pa vle voye deyò, TT e jounalis. TT pa vle pran non bagay menm jan l te pran resaman ankò. TT ap pale an daki. Men, ou konnen Morvan menm se lansè dalèt li ye. Morvan lage bagay la kri li menm. Kri, kri! E bagay la pran lari. Anndan dcpj, Blaise, Morvan anndan dcpj, Morvan anndan lapolis lan. Pa bliye se te Rameau, zanmi pèsonèl Morvan ki t ap dirije lapolis lan. Li gen de polisye krete zanmi l. Egzat. Ki gen de bagay ke yo p ap kache l. Egzat. Menm jan ou menm, mwen menm, Nou gen de nèg ki, nou gen moun nou ki nan lame, nou gen moun nou ki nan lapolis. Anndan tout inite yo, si n bezwen verifye yon enfòmasyon, n kab jwenn li. Egzat, egzat. Tande, si w tande Harold Domon, w ap wè ke misye klè, se an prezans li, pandan l pral pote bagay pou pitit li, yo arete fi a, l panse se t yon bagay jwèt ke l te ye. Jodi a, jodi a, kantite, kantite kout lang, kantite kout klavye Harold Domon ap pran la, l te ka epanye tèt li. Li te ka epanye l depi menm jou a li te anonse sa. Sa ke l pa anonse l li menm? Bon an prezans ou yo arete on moun ki se manman pitit ou. Epi epi ou kache sa kòm moun ki gen enfliyans, kòm jounalis ou kache l. Nou dakò ke sa moun nan fè a li revyen avè l, se li menm ki fè afè l, se li menm ki pral peye afè l. Men ou menm, ou gen pou pwoteje tèt ou. Yo arete l, ou enfòme ke yo arete l, ou pa genyen pou fè presipitasyon, men ou bay nouvèl la. Se vre ou pa, se pa, se pa nan sektè sa a. Ok? Se pa nan, se pa jan jounalistik sa a ke ou egzèse, se jounalis spòtif ke ou ye, men nan radyo kote ou ye a. Non men enfòmasyon se enfòmasyon, se vre, se vre, Désir, enfòmasyon se enfòmasyon. Paske jounalis la, lè w antre nan lekòl la, premye sa yo aprann nou, ou gen yon misyon dabò se enfòme. Sa vle di ou pa pe, se apre ou pa espesyalize w, men se enfòmasyon, ou bay enfòmasyon. Non, men kounya, kounya an nou kesyone kisa k pèmèt ke Domon pa t bay nouvèl la, se pandan bagay la gaye la, Domon ap afime, konfime ke wi, manman pitit li yo arete l. Li panse se t on bagay 30 minit. Men, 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 menm jou a l te konn sa. E pa kounya, e pa kounya l ap, menm jou a l te konn sa. Tande, yo arete moun nan depi 11. Ou okouran ke yo arete l. 12 pase, 13 pase, 14 pase, 15 pase, 16 pase, 18 pase, 19 pase, 20 pase. Rive jiska 26. 15 jou. Lè koze a pran lari. Men sa grav. Kòm nèg yo se gran manitou. Yo pa tap mete l deyò non. Tap mete l deyò non frè. Non non tande Blaise. Nèg yo se gran manitou. Yo konprann kòm se yo menm ki mèt enfòmasyon andedan peyi a. Yo sansire sa yo vle sansire. Yo mete sa yo vle deyò. Sa kòm se pa yo li ye, yo pa tap mete l deyò. Enfòmasyon sa moun pa tap konnen l. Epi tou, epi tou, ou pa konn ki valè, ou pa konn ki valè kòmsi gwo, kòman ta di la, gwo kout fil ki fèt pou te gade kòman sa te ka te ka jere a lamyab, te ka jere anba anba. Èske w konprann sa m vle di w la tou Désir? Sa ladann tou wi. Pa gen gwo, Pa gen gwo kout fil, Blaise. Pa gen gwo kout fil. Nèg yo pridan nan moman an. Paske kominote entènasyonal la. Gon video prezantasyon m wè sou Facebook yo tap prezante de seri de moun yo arete e dam nan pami moun yo, sè a di menm lè misye pat pale de sa, men nan prezantasyon nou tap gen enfòmasyon kanmenm. Men n tap vin gen l kounya, men pandan apre apre 15 a 16 jou. Wi, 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 kounya. Ou konprann? E lè se lòt moun, nan menm jounen arestasyon fèt, nan menm jounen enfòmasyon tonbe. Demen nan maten monchè, gwo nouvèl, men menm jou, menm jou a tout nouvèl anvayi, anvayi sou rezo a monchè. Alò sa nou di ke pa gen ki wè avèk, pa gen ki pou wè sa avèk jounalis la. Jiska prezan, e m si sèten ke DCPJ kapab toujou kesyone l. Men, pa gen pou ansanm avèk li. Paske si vrèman yo jwenn. Èske, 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 èske nou ka prese di pa gen anyen pou wè avèk li? Egzakteman, m pa patisipe. Mwen, mwen, mwen menm avè w, mwen menm avè w nou pa ka di pa gen anyen pou wè avèk li. M pa patisipe. An nou kite lajistis li fè chemen l nan kad dosye sa a pou konnen kisa k gen a wè avèk Domon ladan l. Si Domon te pratikman konsène, depi menm jou a yo t ap arete l, men nou menm nou pa ka di ke l pa gen, se manman pitit li. Èske on fwa manman pitit lan l pa t konn wè tren de vi ke l te konn ap mennen pa rapò avèk timoun li yo? Paske si se manman manman pitit ou, nou pa gen relasyon anmoure anmourèz, se vre. Men relasyon ou kreye pou lavi apati de timoun ou yo, li pèmèt ke w gen yon rega. Èske timoun yo tou, yo pa pratikman gen je sou manman an pou yo wè modèl vi ke manman an ap mennen? E l toujou difisil wi Blaise. Moun ki fè modèl. 14 an, 4 an, timoun 14 an, 4 an Désir, yo ase timoun pou yo al nan bagay sa. Men yon moun ou fè tout tan sa avè l, e sa k fè lòske w gen yon moun nan men w, li mande pou ke ou chache konnen moun nan, menm lè w pa pral chèche konnen tout fè e jès li. Men omwen gen dè enfòmasyon ou chèche konnen. Bon, kòm misye di depi 2021 li kite komin Kafou, sa ka rive ou pa konn kilè dam nan kòmanse nan pratik sa yo. Men sepandan, kèlkeswa moun ki gen moun nan men yo, Men sa ka rive tou Sévère, sa ka rive, talè, talè, gon bagay, gon bagay, gon bagay m pa konprann tou la. M pèdi. Gon bagay m pèdi, tande. M pèdi mesye. On timoun 14 an, on timoun 4 an. 14 an, m pa gen pwoblèm avè l. Men 4 an, ou kite espas ou te an 2021, de 2021 a 2020, sa vle di se 2021 yo pa ansanm. Èske w konprann? 2021 yo pa ansanm. Sa vle di, an di timoun nan, si timoun nan gen 4 an oubyen 5 an, sa vle di 2021 yo pa ansanm, paske an 2026, sa bay entèval 4 a 5, 6 an. Èske nou konprann? Fò n gade sa tou wi. Fò n gade entèval la, kite kafou a, gen dwa se lè sa tou, paske li te tou, li pa, li tou pa avèk fi a ankò, li tou vin, li tou vini, li tou kite espas lan. E èske tou, se pa paske li te ka konnen, li te ka kòmanse konn wè gen de fonksyonman, ke gen de konpòteman ke moun nan te genyen, n ap fè analiz. Paske nou menm tou, nou gen dwa fè, se, e direktè, nou gen dwa fè analiz. Nou gen dwa fè analiz. Pandan ke nou pa dyabolize jounalis lan, nou pa kilpabilize jounalis lan tou. Paske se, se son sèl kòt fanmi nou ye, men kanmenm jodi an, fò n di bagay la petèt avèk, fò n eseye analize l avèk anpil pensèt. Gen de moun ki t ap di si se te lòt moun nou t ap nou t ap ouvri kò nou nan analiz yo. Wi, non men paske yo wè, yo konnen lè se lòt moun n ap analize, n ap bagay, n ap prale tout analiz pa A plis B. Men nou menm fò n ale sa yo tou la. Wi, egzakteman. Sa vle di ke, vle ou pa, menm lè yo te gen dwa pa t ap viv nan kay, men se de 2021 a jodi a ke yo pa ansanm. Tande byen, sa vle di, 2020, 2021, yo te gen dwa pa ansanm. E tout sa yo te gen dwa ansanm tou, te gen dwa nan kay. Sa vle di, fò n gade sa. Paske si timoun nan, paske m kwè misye di 14 an, 4 an. Men, si m kwè se sa zòrèy mwen, ou tande se vre, pa sa zòrèy ou ba ou tou? Sa vle di, kèlke pa, men jan nou di an, mwen menm m pa pral gade jounalis konfrè la. Men ou wè, ou wè, ou wè, ou wè dam nan, kèlke pa se, se, m ka di se mechant. Poukisa? Avèk tèt li e pou timoun yo. Modèl biznis l ap fè a Blaise, Blaise, modèl biznis l ap fè a, tande. On moun ki gen bar. Nan geto. On moun ki se asogwe, tankou jan m tande yo di l la, se manbo. E sa, e sa, e sa Harold Demon di. An bon ok. E nèg ki nan bandi yo, yo mache nan tout peristil. Yo bezwen moun ki gen tout kou. E lè nèg sa yo debake nan yon bar. Gran depansè. Yo depanse anpil. E lajan kidnaping, lajan vòlò, y ap depanse. E y ap veye lòlòj tout ti medam ki anndan klèb la. Manman pitit Domon, se biznis l ap fè. L ap bezwen fè kòb. Men. Lè nèg sa yo debake, yo debake avèk anpil moun, tout moun ap bwè. Men la ankò, sa m bay, wè la, sa se aspè biznis lan. Men la pran fanm mennen al fè krèy la tou, al fè madivinèz la, se yon lòt bagay li ye tou wi. Men kounye a mwen m pa verifye èske l mennen medam yo ale vre. Fò m ta wè kèk bagay la pou m ta konfime paske tout fè avanse dwa èt pwouve. Gen youn nan konfrè Domon yo ki menm di nan ankèt ke l nan sa se ba li kòm ankèt anndan dcpj e ki pa konn abitye bay manti, yo gen de done ke manzè konn mennen medam al fè krèy pou Izo. Sa vle di mwen menm, mwen menm ap repete konfrè a. Misye ka ban nou kout men wi. Manmzèl ka ban nou kout men pou l di nou èske Izo la oubyen èske l pa la paske. Li konnen l ap bay dcpj. Li konnen monchè. Tout moun sou dout wi, tout moun pral konnen èske Izo mouri oubyen èske Izo vivan. Ah non, li gentan bay dcpj enfòmasyon an deja. Bon, bagay la difisil wi. Mesye, bagay la difisil. Rezoud pwoblèm. Wè, kesyon ensekirite sa anndan peyi a. Resaman yo pran Beatrice Sainfort, bèl grenn fanm devan Pè Letènèl, ki nan senkyèm ane medsin Kiskeya. Yo pran yon Jerry Facile, nèg byen kanpe, byen kosto, se de moun ki kapab twonpe vijilans ou. Men yo pran Daphné la, Daphné bèl fanm devan Letènèl. Yo pran plizyè polisye la, banm gade yon towo ki rele, kouman polisye sa la, sa ki rele ti solèy la, nèg sa. Oh! Mackenson. Mackenson nan tout sa tou? Byen ke Mackenson nan, Mackenson nan zye li menm li pa nan bagay konsa. Bon, li pa nan bagay konsa. E m kwè yo moutre yon videyo kote misye gen yon pakèt biyè 1000 goud, 500 goud gaye anndan kay li, gwo mizik ap fèt, e l ap rale lafimen. Kòm se yon polisye ki rive nan nivo sa a. Bon, men yo di tou kesyon videyo sa tou, li yon ti jan parèt, bon, kòm ou konnen, e fò ou ta mennen dè done pou kapab mennen envestigasyon konnen èske se, konnen paske se videyo li ye, ou pa kapab kouri fè deba sou li, kòmsi se, bon, bon, depi misye nan koze a, telefòn li ap trayi l. Li ka AI. Non, sa pa AI. Lè AI la pat ko rantre anndan peyi a mezanmi. Sa pa AI, sa pa AI. Non men, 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 ou tande, mwen tande vwa polis la ki di w konsa li menm li pa nan bagay la, sa vle di ke se paske li te antre anndan dcpj, li te nan altèkasyon avèk yon bagay, li gen yon bagay biznis, yo pran 4 eleman pou li, lè l antre, l al bagay sa vle di, se sa l di. Men se pa li k ap di l ladann, se pa li k ap di l pa ladann Blaise. Men m repete sa l di, se Désir, se pa mwen, m repete sa l di nan vokal li pran lari, se pa mwen. Men, Mèt afè yo pap janm di non. Yo pran miche ou pa tande se ou pa tande se remoute pa rapò avèk de moun yo arete nan kesyon bagay kidnaping yo jwenn kontak yo jwenn voice ki tap mache nan lari on seri de moun la ap arete on seri de kidnapè ap tonbe. Pa ke jodi a nou bezwen pridan mesye de moun ke nap frekante de kote nap rantre paske sa l ka mete nou nan pwoblèm li ka lage n nan demele sa n pa konnen. Pou nan leve lal vòlò afè afè moun yo epi ou pat konnen sil te nan vòlò epi kòm ou menm ou bezwen bagay fasil ou pote kou ou pote ou pote boure nan kòlèt li epi ou ou viktim de sa gen anpil jenn gason avèk jenn fanm kap viktim kap kap viktim de sa ki bezwen byen sanswe ki pa deside travay ki deside se mèsi mèsi vire tounen se moun ki pou ap plonje ba yo se ou pa konnen kisa moun nan ap regle mwen m panse ansanm sa kap rive la yo yo dwe sèvi de egzanp pou jenn gason avèk jenn fanm anndan peyi a. Wè m se nèg ki pridan anpil, sa ap fè m vin pridan o maksimòm. E mwen menm, mesye konfrè mwen yo, Blaise Peterson, Jean Wilner Sévère, Claude Nyder Antoine, Wills Roudy Hévéa, nou bezwen fè pridans o maksimòm. Paske anpil moun ta renmen wè pou modèl angajman ke n gen nan larepiblik, nou tonbe nan demele. Y ap chèche de bagay, paske y ap di ke nou anmède, nou anmède yo twòp. Lè sa a, nou menm, lè nou konnen sa, nou bezwen fè respè nou. Gen kote nou pa rantre, gen modèl moun ke nou pa frekante. Pa kite baton pise nou mete nou devan. Li pa dwe, li pa dwe pi prese pase nou. Tèt ou dwe byen repoze. Ok? Pou ap pote boure pou bèl fanm epi san w pa chèche konnen moun nan, on moun ke w kwaze sou rezo oubyen w kwaze kèlkepa, ou pa konn ki mòd vi ke li t ap mennen, ou pa konnen li t ap travay on jou, ou wè l men gwòsè e Mercedes bwat li, l ap vire, l ap woule, li pa gen pwoblèm de 3 milyon. Epi on peyi difisil, li pa gen anyen l ap fè. Fòk nou klè. Mwen menm, e sa yo, chak jou, y ap pèmèt ke jenn gason avèk jenn fanm ki anndan peyi a kou deyò peyi a pou yo pridan. Vye frè m yo ki nan dyaspora a, ki souvan renmen desann an Repiblik Dominikèn, n ap matlo Izo, n ap matlo Lanmò 100 Jou, n ap matlo Jeff Kanaran, san nou pa konnen. E sa ka pèmèt ke nou pran bal tèt san nou pa rann kont. Fòk nou pridan. Blaise Peterson. Claude, e nou sanse pral fini Claude, m pa konnen ki dènye nouvèl ou genyen de rantre nò peyi an pa rapò avèk sa k te gen maten an la. E dènye update ki genyen nan rantre nò peyi a pa rapò avèk sa ki t ap fèt sou komin Kwadèboukè a, Ebyen nou kapab di w Blaise Peterson pa t genyen twòp panik pou maten an paske pandan tout jounen an, pandan tout jounen an nan rantre nò peyi a sitou divès aks ki relye avèk wout 9 la e wout nasyonal nimewo 1 an, aktivite yo menm yo t ap fèt, sitou aktivite transpò avèk aktivite komèsyal yo e nou kapab di aktivite skolè yo tou yo t ap fèt. Machin ki t ap pran direksyon Wo avèk Ba Atibonit, machin ki t ap pran direksyon depatman Nò, yo te franchi antre wout 9 avèk wout nasyonal nimewo 1 an. Men moun ki nan zòn Bon Repo, Wo Bon Repo avèk Ba Bon Repo, enben Blaise, yo t ap tande, m kapab di, frapman dwòn yo. Yo tande frapman dwòn yo tou, e sesi, sekous yo tou te rive jwenn yo. Men apa de sa, aktivite yo menm, yo te fèt san two gran difikilte, menm ke tout moun ap veye, menm ke tout moun ap swiv kòman sa li menm li prale, e lè w gade sou vizaj eskòmòtè yo, si nan jou avan yo te konn chita e ap bay blag antre yo, enben depi trè to nan maten, yo te pran tout dispozisyon, yo te pran tout dispozisyon e bò kote pa yo, si e sèlman si bagay la li menm li ta dejenere nan zòn Bon Repo, nan zòn Bon Repo, men apa de sa, nou te gentan pase, enben nou te wè aktivite yo menm yo t ap bouje, yo t ap fèt, yo t ap fèt san twò gran difikilte, swa aktivite komèsyal. Dayè, jodi a se vandredi, anpil mache fonksyone nan rantre nò la, aktivite eskolè la, plizyè lekòl yo menm yo te fonksyone e yo deja relache, e aktivite transpò a, plizyè machin, plizyè chofè moto, yo menm yo te disponib e jiska moman an la, yo disponib nan rantre nò peyi a. Blaise Peterson, Désir Venès, Jean Wilner Sévère. Bon, mèsi anpil Clauned Antoine, mèsi avèk Jean Wilner Sévère, mèsi avèk chak grenn zanmi ki yo menm t ap gade epi tande emisyon sa sou ansanm platfòm nou yo. Mèsi Désir, mèsi mèsye n ap kwaze sitou Claude avèk Claude n ap kwaze nan mitan jounen an epi Sévère, Sévère, Désir mèsye n ap kwaze nan Kalfou Verite. Mèsi, mèsi anpil, mèsi Désir, n ap kwaze nan Kalfou Verite. Mèsi Blaise, mèsi Sévère, mèsi Claude Nader Antoine, mèsi tout moun. Randevou Kalfou Verite. N ap kwaze. Recording stopped.